Nou sonje ki kalite ripòs nou te mobilize pou peyi a te lòk jodi a. Kòmsi amelyorasyon grangou, mizè, chomaj, lavi chè, ensekirite pèp la gentan bon? Pèp la gentan ka manje? Pèp la gentan pa gen pwoblèm ankò? Pwoblèm mizè l gentan rezoud? Kòmsi depi André Michel ka manje, pèp la ka manje. Depi Nenel Cassy ka manje, pèp la ka manje. Depi, ebyen, Ricard Pierre jodi a ki nenpòt frè premye a 2 ou 3, 4 rezidans, yo ka manje. Bon, ban m ba w lòt enfòmasyon ou dwe konnen. Èske w konnen nèg SDP yo gentan louvri yon biwo nan Oasis? Ah bon? Klè! Donk fò nèg yo klè. Ah bon? Pou yo fè kisa? Pou yo fè kisa? Oh, dirijan, bon, yo pa ka mache nan lari, yo pa ka rankontre nan lari, yo pa ka al nan okenn restoran kounye a, fò yo gon otèl yo konn pèp pa ka vini. Pou yo ye. Ok, ok. Sa vle di la, kòmsi kòb sa yo, li ka pran l ap peye otèl Oasis pou André Michel, pou Nenel Cassy et consorts. Kòmsi yo pa ta pran kòb sa yo pou yo sibvansyone gaz la? Kòmsi moun ki pi mal yo, se yo k pou toujou pi mal. E m ap mennen ankèt toujou nan kèlkeswa kote nèg sa yo ap reyini. Fò m fè pèp la konnen. Paske nèg yo twò mechan. E yon otèl ki serye, ki respekte tèt li, li pa gen dwa ap ebèje nèg sa yo. Pou kalite mal nèg yo fè peyi a la, pou kalite mechanste nèg yo fè pèp la la, pou nèg yo alèz, pou y ap moute desann nan figi moun. Ah non mesye, mwen menm m ap mande kote pèp 1804 la, m ka menm mande kote pèp 86 lan, m ka menm mande kote pèp ki konn kanpe fè gwo revolisyon lòk peyi a. Jodi a se André Michel ki moute gaz la sou nou wi. Lè l te di nou l ba nou 5 gòl la nou pa t konprann. E nou k pa t konprann. Men yo ba nou gòl vre. E nou aksepte gòl la. Kòmsi jodi an la, aprè bagay sa la, pou André Michel alèz nan lari? Pou Edmond Philippe alèz nan lari? Li pa gen dwa alèz? Oh, a monchè, bon, pèp la pa alèz pou yo alèz. Bon, pèp la pa alèz pou yo alèz. Kòman pou yo alèz la? Men selon enfòmasyon yo alèz. Yo alèz monchè. Bon m di w yo e nan otèl nèg yo ap viv. Tout nèg dezète lakay yo. Pase yo konnen se mechanste yo fè pèp la. Pa gen nèg ki lakay yo la. Tout nèg retire madanm, retire pitit la. Paske yo te konnen maten an la peyi a t ap leve yon lòt fason. Pèmèt mwen tou remèsye ebyen tout ekip ki fèk rantre nan pouvwa a. M vle pale de SDP, m vle pale de Fisyon, m vle pale de Pitit Desalin, m vle pale de Inite, m vle pale de Ansanm Nou Fò e pèmèt mwen site non pati sa yo, non moun k ap dirije yo. Pou Pitit Desalin, pèmèt mwen felisite Moïse Jean Charles. Pou Inite, pèmèt mwen salye e remèsye Sorel Hyacinthe. Pou Fizyon, pèmèt mwen salye, remèsye e felisite Madam Edmonde Supplice Beauzile. Pou Ansanm Nou Fò, pèmèt mwen salye e remèsye yon moun tankou depite Jean Tolbert Alexis. Pase pou nèg yo gen kouraj nan sitiyasyon difisil ekonomik peyi a ye jounen jodi an, se nan moman sa a, ebyen nèg yo moute gaz la. E gade byen pou w wè, si w te wè yon nèg tankou Moïse Jean Charles te anfas, maten an la a, pa gen radyo k t ap ka kenbe misye, tèlman l t ap rablabla. Si SDP pa t pou sa k fèt la la a, maten an la a, pa gen moun ki t ap ka kenbe ni Nenel Cassy, ni André Michel, tèlman yo t ap rablabla, yo t ap tèlman pale, yo t ap depale. Si sa k fèt la la pa t nan enterè Edmond Supplice Beauzile, maten an la a, m ba w garanti dam sa a t ap rablabla, tèlman l t ap depale. Timothée! M pa menm bezwen, wi. Sa vle di ke gouvènman an fè yon bon kou? M pa ka di gouvènman an fè yon bon kou. Gouvènman an fè yon bon kou pou yo. Paske jodi a se yo k pa konn doulè pèp la. Lè yon nèg chwazi monte gaz kewozèn nan, kòmsi pi wo ke gazolin nan, ou bliye nan pwovens, nan vil pwovens yo, kòm anpil nèg ki la e nèg andeyò k ap ki sou panèl la la. Kòmsi nou bliye gaz blanch se moun an pwovens ki limen lanp tèt dridap? Klè. Nou bliye sa? Klè. Nou bliye ti machann k ap vann espageti, pen a ze nan lari a, li gen yon ti recho a gaz, se gaz blanch ki ladan l? Klè. Nou bliye sa? Nou bliye kòmsi gen yon seri de moun la nan Pòtoprens, menm si w wè yo pa ka achte pano solè, yo pa ka achte, ebyen, kòman rele, lanp rechajab. Bon, menm si w ta achte yon lanp rechajab, depi w pa gen pano kote w ap rechaje l, se lanp tèt gridap moun sa yo limen. Donk, jodi an la, se nèg moun sa yo se gran nèg yo ye? An pou Rika, pou Moïse Jean Charles, pou Sorel Hyacinthe, pou depite Jean Tolbert Alexis, pou Edmond Supplice Beauzile, yo estime moun sa yo se gran fanm, gran nèg yo ye. Bon, kounye a la, ann ale nan kesyon dizèl la. Kòmsi malere k ap fè kamyonèt nan lari a, vye kamyonèt dizèl, k ap chache lavi pou madanm yo ak pitit yo, se gran nèg, gran fanm yo ye? M pèdi la. Kounye a nou gen dwa pran lòt egzanp ankò. Gwo bis k ap transpòte manje sot nan vil pwovens yo, k ap transpòte materyo de konstriksyon, trè byento k pral remonte la ankò, ki gen machin dizèl k ap fè transpò sa yo. Moun sa yo se gran fanm, gran nèg yo ye. Alò, w ap dakò avè m, Timothée, e antrepriz yo tou, gon seri de gwo antrepriz, se dizèl la yo itilize pou fè jeneratris yo mache. Men moun gran nèg ki itilize gwo bagay sa yo pou yo fè biznis yo mache. Fòk nou dakò yo menm se yon biznis yo genyen. Kounye a la, sa k pral vin pase? Yo pral, lè w vin pran yon sèvis nan men yo, ou pral peye sèvis la pi chè. Biznis se sèvis piblik. Wi, biznis, ou pral peye l pi chè. Bon, kounye a la, an nou gade byen pou wè, kisa Leta sibvansyone pou moun, pou l ap moute gaz nan nivo sa a? Ou pa wè yo sibvansyone manje. Sa vle di Ayiti gen yon pwoblèm manje ki grav. Trè byento kapab gen yon eklatman paske gen prèske 4 a 5 milyon moun ki nan ensekirite alimantè. Yo di m ti kamyonèt la lage tè 50 goud e soti Dèlma pou rive Petyonvil. Efektivman, bon kamyonèt yo menm yo di kòm Leta pa monte l se yo k pral monte l. Bon kounye a la, Leta pa sibvansyone liv ankò jodi an la. Sa vle di se sèlman ti gaz la wi Leta te sibvansyone. Kounye a si n t ap gade sa pèp ayisyen an sibvansyone, ebyen pou Leta, an nou gade pou wè. Yo sibvansyone ebyen gaz pou Leta paske fich gaz ki nan men yo a se kòb taks pèp la li ye. Premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm rezidans nèg yo genyen se pèp la k sibvansyone l pou yo. San konte lòt bagay pèp la sibvansyone ankò, ajan sekirite yo, rad y ap mete sou yo, se pèp la k sibvansyone yo. Jodi a pou nèg yo rive se sa yo fè. Bon kounye a la si Leta pa t yon Leta parese, kòm m konnen gon ansyen depite sou panèl la la, an nou gade ansanm paske gen anpil moun ki fè lòt konsiderasyon. Viv Ayiti ap fè yon lòt konsiderasyon. Kòmsi, an nou pran egzanp lajan palman Jovenel te kraze a. Li te di kòb sa yo l ap konstwi lekòl ansanm avèk yo. Kote kòb sa yo ye jodi a la? Poutèt kisa yo pa parèt avè lajan sa yo pou yo di kòb sa nou pral fè kèk sibvansyon ansanm avè l? Sa se youn. Dezyèmman, nou tèlman parese. Gon bann biznis isit k ap vann moto. Poutèt kisa nan biznis moto sa yo, nèg yo pa pran yon anplwaye DGI, yon anplwaye OAVCT yo mete la, kèlkeswa moun ki achte yon moto, yo p ap soti avè l ni san plak ni san asirans. Apati de la, menm ensekirite a l t ap fon bese. Donk yo p ap fè l. Kounye a la, an nou gade nan kesyon dwòn yo. Kòmsi nèg yo prefere bay gran nèg mwayen pou yo pa peye taks, yo prefere bay gran nèg posiblite pou antre nan kontrebann pou Leta pa jwenn kòb nan men yo, olye yo fè moun sa yo peye taks pou sibvansyone ebyen gaz la pou malere. Donk jodi an la, lè nèg yo fè sa, kisa yo fè? Yo vin lakoz manje pral monte, tout bagay pral monte. Men dèyè istwa sa, ou konn sa k fè m pi mal? Se paske m wè se yon moun tankou senatè Ricard. Ricard Pierre ki te bò kote nou, zanmi nou, frè nou, ki te leve kanpe lè Jovenel te di l ap mete 15 goud a 25 goud sou galon gaz la. Nou sonje ki kalite ripòs nou te mobilize pou peyi a te lòk jodi an. Kòmsi amelyorasyon grangou, mizè, chomaj, lavi chè, ensekirite pèp la gentan bon? Pèp la gentan ka manje? Pèp la gentan pa gen pwoblèm ankò? Pwoblèm mizè l gentan rezoud? Se kòmsi depi André Michel ka manje, pèp la ka manje. Depi Nenel Cassy ka manje, pèp la ka manje. Depi ebyen Ricard Pierre jodi a ki nenpòt frè premye a 2 ou 3, 4 rezidans, yo ka manje. Bon, ban m ba w lòt enfòmasyon ou dwe konnen. Èske w konnen nèg SDP yo gentan louvri yon biwo nan Oasis? Ah bon? Klè! Donk fò nèg yo klè. Ah bon? Pou yo fè kisa? Pou yo fè kisa? Oh, dirijan, bon, yo pa ka mache nan lari, yo pa ka rankontre nan lari, yo pa ka al nan okenn restoran kounye a, fò yo gon otèl yo konn pèp pa ka vini. Pou yo ye. Ok, ok. Sa vle di la, kòmsi kòb sa yo, Ricard pran l ap peye otèl Oasis pou André Michel, pou Nenel Cassy et consorts. Kòmsi yo pa ta pran kòb sa yo pou yo sibvansyone gaz la? Kòmsi moun ki pi mal yo se yo k pou toujou pi mal. E m ap mennen ankèt toujou nan kèlkeswa kote nèg sa yo ap reyini. Fò m fè pèp la konnen. Paske nèg yo twò mechan. E yon otèl ki serye, k respekte tèt li, li pa gen dwa ap ebèje nèg sa yo. Pou kalite mal nèg yo fè peyi a la, pou kalite mechanste nèg yo fè pèp la la, pou nèg yo alèz, pou y ap moute desann nan figi moun. Ah non mesye. Mwen menm m ap mande kote pèp 1804 la. M ka menm mande kote pèp 86 lan. M ka menm mande kote pèp ki konn kanpe fè gwo revolisyon lòk peyi a. Jodi a se André Michel ki moute gaz la sou nou wi. Lè l te di nou l ba nou 5 gòl la nou pa t konprann. E nou k pa t konprann. Men yo ba nou gòl vre. E nou aksepte gòl la. Kòmsi jodi an la, aprè bagay sa la, pou André Michel alèz nan lari? Pou Edmond Félix Beauvil alèz nan lari? Li pa gen dwa alèz? Oh, a monchè, bon, pèp la pa alèz pou yo alèz. Bon, pèp la pa alèz pou yo alèz. Kòman pou yo alèz la? Men selon enfòmasyon yo alèz. Yo alèz monchè. Bon m di w yo e nan otèl nèg yo ap viv. Tout nèg dezète lakay yo. Paske yo konnen se mechanste yo fè pèp la. Pa gen nèg ki lakay yo la. Tout nèg retire madanm, retire pitit la. Paske yo te konnen maten an la peyi a t ap leve yon lòt fason. Pa gen nèg ki gen madanm yo a pitit yo la. Alò kounye a la Timothée èske sa n sa w ap mansyone la a se popilasyon an k ap sibi l lan, èske li rive sou li vre tenan kont de sa k te anonse e jan figi lari an ye? Monchè, ban m di w, popilasyon an konnen byen sa k rive sou li a la. Men gon preparasyon ki fèt. Premyèman, nou sonje lè pou Jovenel te monte gaz la, li te chwazi nan moman Brezil ap jwe. Malerezman pou li, Brezil te pèdi. Nèg yo pran leson de sa. Yo konnen mwa desanm se mwa pèp ayisyen pa janm negosye. Gade byen pou w wè. Nèg yo di y ap monte gaz la, yo kite yon de twa jou anvan l antre an aplikasyon. Se pou yo te gade ki reyaksyon pèp la t ap fè. Pèp la pa reyaji, se pa paske bagay yo bon pou li. Pèp la reyaji se paske gon travay sikolojik ki fèt. Ann pran egzanp, lè w wè tèminal la te bloke a, nèg yo fè moun ap peye galon gaz 4, 500 dola. Jodi an la, lè leta vini sa, kounye a may ou pral di kèt bon m te konn peye l 4, 500 dola, si leta mete 60 dola sa pa anyen, si l mete l 80 dola sa pa anyen, paske m ap jwenn li. Men yo pa rann nou kont ke manje pral monte, pri lekòl pral monte, pri materyo de konstriksyon pral monte, pri pwodui premye nesesite yo pral monte, pri tout bagay pral monte. Dayè ou wè pri kamyonèt gentan monte sou Dèlma a la. E gen lòt kote, m tande maten an la nan yon stasyon radyo, gen medya, gen sendikalis ki di yo men yo pral monte pri pa yo. Men jodi an fò n fè yon ti pale avèk sendikalis yo tou. Nou pa ka trayi pèp la pou bon. E pa André Michel, Nenel Cassy sèlman, kòman Edmond Supplice Beauzile sèlman, e pa se pa kòman rele a depite Tolbert Alexis sèlman, se pa kòman rele Alix Richard sèlman. Donk, gon seri de sendikalis yo trayi pèp la tou. Kòmsi lè yon nèg dakò ou menm w ap gen fich gaz nan men w, depi w al fè gaz w ap bay kòb, w ap bay fich, kòmsi m ta kab di w pou soulaje tèt pa w. Bon e popilasyon an li menm? Sa k ap soulaje l? Bon, Sa k ap soulaje l? Timothée, m pral fè w al Kanada, Magdala, e se yon Ayisyèn ki nan kesyon de sante, e nou te gen randevou avè l depi yè, li rele nou 2 fwa la, men ou konnen. E donk M pral kite, m pral kite paske fòk gen lòt moun ki pale. Mwen m panse pèp ayisyen dwe resezi l, pèp ayisyen dwe teni kont de sa k pase a la. Ou wè nou menm? M pa pral mande pèp leve kanpe. Pèp ap leve kanpe, paske gen moun ki di pèp pa ka al dèyè pouvwa pou t bay vakabon ankò. Mwen m ap di pèp lè w leve kanpe ou pa pral dèyè pouvwa pou t bay vakabon kounye a la. W ap leve kanpe pou defann enterè w. W ap leve kanpe pou defann dwa w. W ap leve kanpe paske enterè w menase. Paske w wè jodi an la sa nèg yo fè a la, demen si Dye ve pitit nou, pitit pitit nou ap peye yon galon gaz 1000 goud. E nèg yo di w se gradyèlman y ap monte l. Sa vle di gaz la poko fin monte. Nou aksepte premye monte a. Si nou aksepte dezyèm monte a, se nou ka konnen. Donk solisyon an li nan men pèp la. Se te yon plezi. Magdala, Magdala, Magdala rele m. Magdala, bon, kesyon sa a ki se kesyon transvèsal la, gen moun ki konnen ke gaz la ta dwe monte. Gen moun ki konnen gaz la ta dwe monte. Men se tou senpleman se sikonstans yo. La ou fin pale avèk Magdala, depi Kanada. Nou pral pale avèk Ti Lapli. Nou pral pale avèk Krisla sou kesyon wout nasyonal nimewo 2 a.